Ok, la nou ansanm avèk Kazèk zòn nan ki se Bandinò, premye seksyon kominal, komin Kap-Ayisyen, vil Kap-Ayisyen, ki gen pousyè sou wout la, li menm pran bale, pran egzanp pou kapab, li trase egzanp lan la, li menm k ap netwaye asfalt la, paske lè l glise konsa gen ti tè, sa ka fè ke gen aksidan epi gen pousyè, wè la l ap evite, men li la, aswè, li nan 7 è di swa, men li, Kazèk Jwa. Wi. Donk se misyon pa nou sa, donk e sa k fè Bandinò nan moman an, li rete kòm yon referans pou peyi an. Donk atravè tout peyi an, e jan nou tande prezidan t ap klèwonnen nan inogirasyon wout lan, e Bandinò se yonn nan zòn ki pi pwòp. E se vre. E pa konsa li rete pwòp la. Si nou menm kòm aktè, kòm chèf zòn nan, nou pa mete men, sa vle di lòt moun yo ka neglije. E se chans sa a Bandinò genyen. Tout moun sansib pou zòn pa yo, yo sansib pou wout sa a blan fin fè yo kado, ikonpri prezidan peyi an tou, paske si prezidan pa te vle, menm si blan t ap bay li, li t ap di non. Donk pou rezon tout moun mete men, pa mwen menm sèl non, jan w wè lòt kanmarad la ap bale la. Wi, men li gen lòt moun ki la tou, men li fò n montre nou tou, k ap bale. Dèfwa yo nan lari y ap plenyen maten, midi, swa. Donk fò nou mete men de sòt pou bagay yo gon ale mye pase nou nan yon peyi ki gon ti jan, bon nou p ap di pòv, petèt administrasyon de fason jesyon ka manke, men otorite fò yo mete men tou, se pa sèlman rete nan machin ap pran è kondisyone, fò nou sou teren ap ede moun yo tou. Donk se misyon nou sa, se wòl nou sa, yo mandate nou pou sa. Wè, wè, men li, men li, bale nan men, men li, wè. L ap bale, nou wè kazèk Bandinò, kazèk Jwa, li menm ak bale nan men, ti pousyè ki te sou wout la, li ap bale pou netwaye l, pou pa glise, e nou konnen, nan ane ki pase avan yo, te gen anpil pousyè nan wout la, nou te konnen sitiyasyon an, wout Labadi a, wout Bandinò a, enben, tout moun ap pwoteje l, nou wè depi nan kòmanse, nan premye sitwayen seksyon kominal la, e sa se yon egzanp, li menm l ap bay le ton, men egzanp. Nou pa gen lè, nou pa gen jou. Wè, pa gen lè, pa gen jou. Aswè, maten, midi, aswè. Ok, men li. Ok, mesye. La, aswè, men li, l ap bale. E wè, zanmi ki toujou ap swiv li, e mwen menm nou toujou wè tout piblisite oubyen tout pale anpil pozitif sou Bandinò, e nèg Bandinò, e gen rezon pou mwen menm ap kapab fè voye monte pou Bandinò, paske nou konnen nan ki sitiyasyon nou ke nou te ye, e la li menm nan Bandinò, se yonn nan kote ki pou Okap, bay le ton, egzanp konnya e pou peyi a tou. E nou wè kisa premye sitwayen zòn nan ap fè, se Kazèk Jwa li menm ki gen, li wè gen pousyè sou wout la, ke sab ke yo te mete sou wout la, li menm l ap netwaye l. E sitou avèk ti lapli a ki sot tonbe a, enben men li. Bon bagay, bon bagay. Bandinò a son lòt bagay. Men la wè, Bandinò a son lòt bagay. Li ansanm avèk kazèk la, men li. Wè tout sitwayen kontan apresye sa k ap fèt la. Sa k ap fèt la. Yes. Men li, men li. Ansanm avèk tou, mesye Odillon tou ki la, k ap pote kout men. Epi mwen menm nou wè sa, sa pa ka rete konsa, fòk nou tout nou okouran. Lè sa bon tou, fòk nou kapab di l bon nan sans sa. Sa vle di se pa fasil nou wè yon otorite li menm desann, k ap fè jan de travay sa yo. Kote ke gen yon otorite ki te ka peye yon moun fè sa. Men li menm li bay le ton, li bay egzanp la. Se yon egzanp pou nou tout ka swiv. Lòt chèf yo pa rete anlè, men ka swiv. Donk, la meri Okap, sa se yon egzanp. Lòt kote yo, lòt zòn yo se yon egzanp. Enben, wè la mwen menm toujou m ap rete Bandinò, Bandinò. Nou mèt rele m nèg Bandinò a, Bandinò. Klere, klere, klere. Mwen m soti jis Site Chovel, m vin ateri Site Bandinò. Ann ale, tande, tande, yon temwanyaj. Kounya la, m pa regrèt dèske m vin rete Bandinò koulye a. Paske depi m vin Bandinò, se bon bagay, bagay pwòp. Chak maten, ti moto vini pran fatra, e moun ki pa tèlman bò kote ti moto a ka pase, gen gwo tou yo fouye pou boule fatra chak fwa li pi wo, sa se bon bagay nèt. Kote pwòp, vi pwòp, moun ap byen respire la, sa se bon bagay nèt. Monchè, m felisite kazèk la anpil pou travay sa ke l ap fè a, e m swete ke pou li pa dekouraje, paske lè yon moun ap fè bon bagay nan peyi sa, ou pa jwenn ankourajman vre. Pou l pa dekouraje, kenbe fèm, m swete ke pou otorite yo panse a misye pou l jwenn pi gwo bagay toujou pou peyi a, paske li ka travay. Wi. E la nou wè tou, n ap felisite tout ekip la. E sa, li menm, menm jan ke kazèk la li menm l ap fè sa, pran egzanp lan, e l vle kenbe seksyon an pwòp, nou menm sitwayen nan seksyon kominal Bandinò, ann mete men nan pat la. E nou wè tou, nou fè anpil efò pou n kapab kenbe l pwòp, ann kontinye. Tankou gen wout la, gen chak ti katye yo, lòt kote yo, nan ravin yo, ann jere Bandinò. Jere Sotizè Jil, di DJ Maymòf, wi, nèg Bandinò, ebyen nou gen Kazèk Jwa, gen Odillon la, ke yo menm y ap bay egzanp nan Bandinò. Alò tout moun Bandinò, moun Okap, nou kapab fè sa tou. Lòt kote yo nan peyi a fè sa tou. Ebyen mwen menm m ankouraje sa k bon. Sa li menm li bon. Nou pa bezwen konnen an kesyon de politik la, pa gen anyen de politik la, la se yon seksyon kominal. Se poze aksyon. Se aksyon an. Se sa nou bezwen, sispann pale anpil, men li. Men egzanp lan la. Bon bagay.